Nan moman ke w ap tande m la, bat bravo pou lapolis ankò yon fwa. Retounen bat bravo pou lapolis. Gade, sa se yon bravo espesyal ke l ye. Inite ki kanpe ki di, bandi yo p ap pran kadav kenkenn. Tande byen. Apre ke lapolis fin vide ti vòlè chen sal, kriminèl, notwa, malpwòpte yo bay pou kenkenn nan atè, e kenkenn ki se dezyèm chèf nan do Babekyou, misye te fè pye sòl maten an pou misye t al afwonte lapolis, daprè enfòmasyon ke nou rive jwenn, nou jwenn lye a egzat o nivo de Kafou Ayopò. Kafou Ayopò, jan konfrè a sot di a, ki vin tounen yon va nasyonal. Enben, lapopo te prezan, lapolis te prezan, m pa konnen si se team pye sòl, sa m ap konfime pou m konn ki inite k fè kou sa, te prezan, kenkenn k ap pwogrese pou l al, gade, pou l al bay Kafou Ayopò jan Babekyou mande l la, lapolis vide bal, misye tonbe, pandan gen 3 lòt nèg, daprè enfòmasyon ke nou rive jwenn, kale pou pran misye, pou yo kouri avè l, paske misye se dezyèm chèf, yo pa ka kite dezyèm chèf la atè konsa, enfòmasyon ke polisye a ban m, li di konsa, e lè misye tonbe a, li tande lòt ti vòlè yo k ap di, mesye men kenkenn atè a wi mesye, men chèf la atè a mesye, sa apa n ap kouri, gen 3 ti vòlè k al tounen kounya polisye yo di ann pa tire kite nèg yo vini 3 ti vòlè k al tounen y ap pete bal sou blende a pretèkstan ke kòmsi pou yo pran kenkenn, kenkenn potko mouri non, pou yo pran kenkenn pou y al avè l a monchè. Lapolis sapata nèg yo anba kout bal kesyon tande mouchwa wouj, mouchwa ble nan kou, mouchwa bagay, mouchwa dis, mouchwa dat, 15 nèg ki pa pran nan bal avanse. 15 ti vòlè ki pa pran nan bal, moute Kafou Ayopò. Moute Kafou Ayopò. Pou wè si w p ap tonbe menm jan ak kenkenn. Enfòmasyon. Babekyou pa tonbe, li pa ka tonbe. Lanmò 100 jou pa tonbe, yo pa ka tonbe. Men nèg sa yo pa janm mete pye yo atè. Nèg sa yo pa janm al nan goumen. Enben, apre kenkenn fin tonbe, 3 ti vòlè ki t ale pou yo pran kenkenn yo, nèg sa yo tonbe tou. Kenkenn tonbe a 3 lòt ti vòlè, daprè enfòmasyon ke nou rive jwenn. Eskize, sa poko anyen. Babekyou sèmante l di, fòk li pran kadav kenkenn. Paske Babekyou voye dwòn li, li wè kenkenn atè a. Babekyou di fòk yo pran kadav kenkenn. Monchè bat bravo, m pa konnen ki inite men mesye, mesye, se a felisite. Nèg yo di Babekyou e pa la. Nou se fòs de lòd nou la w pral pran kadav kenkenn. Ki bò? Gade, lapolis mobilize tout resous li. M gentan gen foto kadav ti vòlè a kote l atè a, kote l blayi atè a la. Lapolis mobilize tout resous li. Epi lapolis bare, lapolis afwonte ti kokorat yo o nivo de Kafou Ayopò e kadav Kenkenn rekipere pou moman ke w ap tande m la. Kenkenn, alyas Bèl Chèf, kadav misye nan men lapolis pou moman ke w ap tande m la. Paske ti kokorat yo t ap tante, yo te, gade, nèg yo pase plis pase 15 a 20 minit ap pete bal lafòs de lòd yo pou rekipere kadav Kenkenn paske Babekyou di kadav dezyèm chèf li pa ka nan men lapolis. Enben, lapolis te prezan, utag, swat, boy, nèg yo bay pye sòl! Nèg yo al pran kadav ti vòlè yo bay pou kenkenn nan, nan moman ke w ap tande m la, kadav ti vòlè sa a, li nan men lapolis e n ap mande pou lapolis, gade, bagay misye pa kanpak kòm li gentan mouri epi met dife sou li, klè. Paske pa gen, pa gen, pa gen, pa gen, pa gen, pa gen tere pou ti vòlè sa yo. Pa gen tere pou yo. Enfòmasyon ankò. E. O nivo de pòs machan, bwa a mare. Nèg yo ap pran bwa tout kote yo pase la. Tout kote nèg yo pase, nèg yo ap pran bwa. E pòs machan, enfòmasyon ke nou rive jwenn plis pase 7 lòt ti vòlè tonbe ankò. Nèg yo tonbe. E pami ti vòlè ki tonbe yo, enfòmasyon ke nou rive jwenn la, Kempès, il semblerait ke misye gen youn nan nèg yo ki se bon alye, youn nan nèg ki toujou nan do l, ki t al nan batay, nan boule kay. Enben, lè yo fin touye misye, enfòmasyon ke nou rive jwenn, e yo pati ak kadav la. E gen moun ki di se popilasyon an, gen moun ki di se la... Antouka, se lapolis! E pa popilasyon. Popilasyon pa gen bagay nan men l pou l touye, pou l touye ti vòlè sa yo. Se lapolis, e lapolis ki vide misye atè, e bwa kale a bay. Antouka, dife mete, epi yo pran ti rès kakas la, trennen dèyè moto. Sa vle di ke nan moman an la, lapolis ap frape. E lapolis pi bèl kou, youn nan pi bèl kou lapolis reyalize la, se dezyèm ti vòlè sa ke lapolis vide atè, ki se Kenkenn alyas Bèl Chèf. Misye se youn nan sòlda kle ke Babekyou genyen. Atansyon. Gade, gade byen avè m nan foto ke m mete sou ekran an, n ap wè ke misye toujou bò kote Babekyou. Misye toujou devan. Enben, Babekyou te voye misye al goumen. E lè misye sou teren, misye se youn nan nèg ki toujou ap di nèg yo men ki bò pou n fè, men ki bò pou n fè. Sa vle di, misye toujou mete nan tèt li kòmsi li se polisye vre, li se sòlda vre. Ki bò? Ki sòlda? Mesye, èske lapolis pa gen anyen nan men li, mesye? Jounèlman lapolis sa gen materyèl, l ap manje nou. Mesye, lapolis ap tèlman manje nou, gen nan nwèt tèt nou n ap pote wi pou nou pa mouri. Kòm lapolis sa manke materyèl, nou gon lapolis ki tou nu, e rezon sa ki lakoz ke kòmsi, jounen jodi a nou ka ap ouvè kò nou konsa. Men jounèlman lapolis sa gen materyèl, gon DG ki vin la, oubyen m pa konnen, gon, e pa DG non, gon premye minis ki vin la, yon gouvèneman ki moute la. Gouvèneman di, kesyon ensekirite sa l ap rezoud li. L ap achte tout materyèl voye bay lapolis. Tout sa lapolis bezwen l ap bay li, kwè m si nou vle mesye, gen nan chèf gang yo e tèt nou n ap pote.